Bonjou, bonswa, jodi a se vrèman yon plezi pou mwen menm Oldji vin prezante nou yon lòt fwa ankò Star 9 Magazine. Star 9 Magazine tankou janm di nou an e nou konnen sa tou se pi gwo show ki genyen sou tout platfòm yo nèt nan moman la. Depi w di entènèt, depi w di platfòm, depi w gen smartphone ou nan men w toujou ap navige, se Star 9 Magazine ki gen tout bon bagay yo. Star 9 Magazine ap pote atis ou pi renmen an, l ap vin pale w de li a 100 pou 100 epi tou w ap toujou rete konekte avèk platfòm nan ki se Star 9, kit sou Facebook, kit sou Instagram, kit sou TikTok, w ap toujou jwenn tout enfòmasyon de atis ou bezwen an. Sa vle di annik rete, depi lide w di w al chache yon enfòmasyon, epi tou annik tou ale sou Star 9, al gade Star 9, kisa Star 9 di de entèl, paske nou menm ki gen tout enfòmasyon. Kisa k fè diferans antre nou e lòt platfòm k ap pote enfòmasyon ba ou? Nou menm, lè n ap pote enfòmasyon, nou pa pote sa tout moun konnen an, sa tout televizyon, sa kamera gentan branche sou li an. Nou pote se de ti sekrè, ti bagay anba anba ou pa t janm konnen. Se sa ki fè fyète Star 9, se sa ki fè nou menm nou reprezante sa nou ye an. Anpil fwa, medam yo toujou di, Oldji, lè w vini, bagay sa yo, ou vin prezante show la, nou twouve w yon jan trè clean, trè cute, bagay sa yo. M ap toujou di nou mèsi medam, e m ap travay pou nou tout. Mwen renmen lè medam yo ban m ti apèl lan, ban m ti tèks lan, di Star 9, m branche, men kote m branche, m renmen tèl show, m renmen jan w te ye a, m renmen mayo ki te sou ou an clean, bagay sa yo. Kontinye fè sa. Ou konprann? Nou prale la. Fò n pa bliye ke Star 9, semèn sa yo, nan nou gen kèk tan la, se medam yo nou pote pou nou. Okòmansman, Star 9 te pote anpil enfòmasyon, anpil atis maskilen pou nou, men nan moman la, se atis feminen n ap pote la. Jodi an la, m santi m nan yon labirent, paske m vin pote yon atis kote ke m renmen anpil, anpil, pou m pa di ke se atis mwen pi renmen nan HMI lan. Tout moun depi w konn branche Star 9, depi w branche tout platfòm Star 9 yo, bagay sa yo, ou konn gade bagay sa yo, ou konnen m, depi w te patnè m tou, w ap wè m toujou ap pale de fi sa. E menm nan Star 9 tou, fi sa toujou jwenn on avantaj anplis lòt atis yo. Kòman l rele? Non fi sa se Darline Desca. Darline Desca, m pote yon enfòmasyon de A jiska Z pou ou. Darline Desca se yon, m kapab di se yon moun ki fèt nan lopital Chansrèl, menm jan ansanm avèk mwen. Epi li leve tou piti Ba Petro, sa vle di Darline Desca, a vrè di se fanm Ba Petro li ye, sa vle di manman l, e la manman l te rete grandi ansanm avèk li. Fò m di w Darline Desca se yon timoun ki pa viv ak papa, sa vle di li pa t konn papa l, li vin konn papa l jis lè l te gen 10 an nan moman Raphaël, eskize, Raphaël, pou rezon de sekirite, m p ap bay sinyati an. Men papa l rele Raphaël, se youn nan gran gran dansè an Ayiti, anpil moun konnen l, konn danse anpil, anpil, anpil. Gade konsa l ye. Pou n kontinye, Darline Desca li te lekòl, li fè primè l nan lekòl bagay sa yo, men lè l premye pati nan segondè li te lekòl Collège des Jeunes Filles. Sòti l sòti nan Collège des Jeunes Filles, li te vin al lekòl CIM, ki se Cœur Immaculée de Marie, e la li rive jiska filo. Sa vle di se yon timoun ki te vrèman sou bèt li, ki te toujou ap fwote ansanm avèk ti medam mè yo, bagay sa yo fè trè zuzu. Men, diferans ki te gen ant li menm avèk lòt yo, paske li menm li te toujou sou bri, li te toujou sou e bagay, li pa pran nenpòt bagay nan men yon moun. Sa vle di depi w pile l, l ap mande w sa k pase. Se yon moun, anpil fwa gen moun ki di konsa, li sesi, li sela, men li just la, li se yon moun ki renmen revandike dwa l, kontrèman avèk moun ki konn panse se yon moun ki frekan, jan yo konn toujou di. Ok, ann kontinye. Nou konnen ke apre Darline Desca fin kite Ba Peu de Choses, Darline Desca vini ale al abite Debussy, Debussy kay yon tonton l, se la l fè, e kòm se la l kòmanse gen bèl ti laj li, l ap monte bagay sa yo, li vini fini, e la l fini lekòl, li vin antre nan inivèsite, paske manman l te vin mouri. Ok, men, fò n pa bliye ke tou, Darline Desca, nan jèn aj li, l soti nan 10, 11, 12 an bagay sa yo, li te vin ale nan pansyon. Li te vin ale nan pansyon, fè yon bèl ti tan nan pansyon tou. Fò m di w, premye ti mennaj Darline Desca, premye ti bo li fè nan vi l, premye ti bo Darline fè nan vi l ansanm avèk mennaj li, sa l te gen 14 an. Sa li te 14 an, li te fè premye ti bo l. Men, premye fwa Darline Desca al nan yon relasyon seksyèl, lè sa l te gentan nan inivèsite an, li te gen 22 an. Fò m di w Darline Desca se yon jesyonè li ye. Wi, fò m di w Darline Desca, Darline Desca te nan inivèsite Kiskeya, se la l t aprann jesyon. Ou konprann? E la, pandan lè li otomatikman li fini, li te vin jwenn yon bèl djòb kote ke li t al travay nan Nasyonzini, li te fè 7 an, li t ap byen travay, li t ap byen fè kòb li. Men kisa ki vin rive? A sèt epòk, li te fè kòb lan vre, li t ap travay, li t ap byen fè kòb, men li pa t vrèman gen moun ki te ka panse avèk li, ki fè ke chak moun, li, chak fwa l fè yon kòb bagay sa yo, li te oblije envesti l nan tèt li, li te oblije envesti l nan pwodui li gen pou l sòti yo, kòb estidyo, tou sa, pou l te ka mete tèt li deyò. Ok, men fò m di w se yon moun ki marye, e Daniel Desca gen yon pitit, yon pitit gason, e li marye. A nèg ke li marye a, se misye menm ki te manadjè l tou. Ou konprann? Se yon nèg ki vrèman, vrèman, vrèman jalou. Premye fwa m wè yon nèg jalou nan nivo sa. Li manadjè, li jalou. Sa vle di si ke yon jou li pa ta la, sa vle di gon kontra ki pou egzekite. Li pa ta la, e kòmsi Daniel Desca tou pa pral jwe paske misye jalou, misye an rive twò lwen. E gade konsa, se youn nan rezon ki fè ke finalman Daniel Desca ansanm avèk misye oblije separe paske fò pa bliye lòske madanm atis, fò konnen ke lè l sou stage lan e pa atis lan ki la. Lè l sou stage lan e atis lan ki la, e pa madanm ou ki la. Osito ke l sou stage lan e madanm ou. Men depi l sou stage lan se atis lan, fò konnen ke gen moun ki renmen wè l, gen moun ki ka di glise de pawòl, jan l ap aji tou, si l ap fè yon ti bon, yon ti babay, fò pa mete sa, fò pa kite tèt ou anfle pou sa tou, fò pa fache paske se yon atis li ye avan tou. Epi tou pou n kontinye, nou konnen Daniel Desca goumen, goumen anpil pou l vin sòti albòm, te vrèman mache, e nou sonje ke premye videyo ke Daniel Desca te sòti, l te trè, ann di, e piti, bagay sa yo pa t vrèman gen, kòmsi lan Daniel Desca w ap gade kounya la, li te vrèman. Ou ka frape m, ou ka blese m. Ou ka fè kòmsi ou pa tande. Pawòl ou ka kondane m. Men gon bagay ou pa chanje. Ou ka menm eseye achte m. Fè estrateji pou bloke m. Fanmi m ou ka fèbli. Gran pawolye sa, gran maestro sa ki rele Dener Ceïde ki vin ekri Pit Makaya la baw Darline Desca eklate. Ann gad video sa. Kaya nou prale, n ap monte, tout nou pre rive. Pa kanpe sou pik makaya nou prale, n ap monte, tout nou pre rive. Pa kanpe. Mwen s on fanm ki renmen lajan, tout sa k elegan. Mwen pa renmen nan fo mouvman, ni pèdi tan. Men ou mwen p ap negosye w, ou se nesesite m. Lè w ap fè mwen rejwi. Ok, pa gen moun ki pa wè diferans la, kèlkeswa moun ki te konn Darline Desca deja, ou te konnen lè l ap fè mizik oubyen ou te rete bò lakay li, osito ke videyo Pik Makaya vin soti, ou gentan wè se yon lòt Darline Desca. Li vrèman, vrèman, vrèman chanje, ou santi ke gon pwogresyon k ap fèt, e mizik sa vin mete yon spotlight sou li ki vin fè anpil moun branche l, e fizikman tou, Darline Desca chanje, Darline Desca vin gwosi, li fè bèl spò, li vin make sure ke, ann di, sa w ap gade a, sa w ap gade devan zye w lan parèt pi byen, pi anfòm, e m vrèman di w se depi lè sa, fi an pati a tèt mwen, m pa konn sa pou m fè ankò. M vrèman ap soufri, fi sa s on fi, depi m wè l, li just ban m pwoblèm. Darline, finalman m p ap renmen w ankò paske m santi ke vin gen twòp nèg ki renmen w, si m ap plede renmen w, renmen w, renmen w konsa, finalman m gen dwa mouri. Epitou, n ap kontinye, se aprè mizik sa, tankou lè n fin gade videyo Pik Makaya, gade videyo anvan an, videyo ke Rigolo ladan la, sa m sot pase an la, w ap wè bagay an vrèman diferan, e m ap bay Rigolo on bèl respè tou, paske nan moman sa Rigolo te jwe nan videyo an, li te itil Darline tou nan yon sans. Kijan l itil li? Ou vle konnen? M pral eksplike w. Te gen plis moun ki te konnen Rigolo ke Darline. Sa vle di, lè yon moun di konsa kèt, m wè Rigolo nan yon videyo, e bagay sa, lè moun ap di ki videyo, ki di konsa kèt, kèt, a, ann gade ki videyo bagay sa, kounye a y al tcheke l. Men alèd de Rigolo ki parèt nan videyo an ke s on moun tout moun konnen, li vin bon pou Darline tou. Paske e konsa, lè w jwenn yon atis, atis la di fò w peye l pou l ba w featuring nan, se paske l konnen alèd de li menm l ap fè anpil moun wè w. Ok, ann kontinye. Tankou jan m di nou an, Darline, depi lè mizik sa fin soti an, Darline vrèman ap jwe tout kote, Darline vin gen plis moun dèyè l, anpil, anpil, anpil sponsor rive sou Darline tou. Sa vle di Darline vrèman, vrèman ap mache. Ou konprann? Sa vle di avan, m kapab di w nan HMI lan te gen yon sèl fi, kòm di nan moman an, ki te vrèman ap domine l, ki te Rutshelle. Men Darline vin bay yon konpetisyon, Darline vin fè bagay lan mache plis. Epi tou fò m di nou tou, Darline se youn nan fi ki renmen bwè alkòl li anpil. Li renmen bwè alkòl li anpil, li pa negosye alkòl li. Se yon fi, depi l rete, depi l fè yon ti sòti, fò l ap bwè alkòl li, fò l ap bwè ti diven l, fò l ap bwè byè l, pou l distrè l yon fason, paske li menm li pa negosye alkòl li. Se de fi mwen konnen nan HMI lan ki konsa. M konn 3, m konn 3. M konnen se Queen B, Queen B Fox, ki renmen bwè byè l anpil, ki renmen ti alkòl li. M konn Eud, epi tou m konn Darline Desca, kòmsi nan moun sa yo, yo pa negosye alkòl yo, depi yo rive yon kote, fò y ap relax, fò y ap trip. Tankou jan m te di w lan, egal se konsa, Darline vin ap mache, la bay Darline tout kote, e Darline, li vin kite ansanm avèk mari l lan, e m kapab di w, e kòmsi se yon moun ki t ap priye Bondye pou l kite a mari l lan, paske depi lè li kite ansanm avèk misye, bagay yo vin chanje pou li, mizik pote fwi pou li, li kòmanse vrèman ap viv de mizik, e menm biznis li ouvè, se mizik li ki pèmèt biznis li ouvè, ki se Dedesca Boutique, n ap jwenn li ki nan Dèlma 75 lan, e ou konprann, se la li ye. Egal, e konsa toujou, epi tou, n ap pran ti poz, n ap tounen. Si w bezwen konn tout sa k ap pase nan HMI la, branche sou Star 9. Period. Men brenn, men brenn, nou konn sa l ye deja depi m di vouy, fouy, nou pral fè chen. Sa vle di wè Star 9 Magazine e li l ye, tout sa w bezwen konnen k ap pase nan HMI la e la pou al gade l. Wè mwen menm la, si w bezwen konn kote m achte kepi sa, kote m achte tenis sa, kote m achte mayo sa, e Star 9 li ye, m ale tande w. Wi, jan m di nou la, nou te pwopoze la, kounye a la nou retounen. Youn nan mwayen ki pi sur pou sipòte Star 9, ou prale sou YouTube, w ap tape Star 9 Magazine, epi tou w ap ban m ti grenn abòne a. Ou prale nan klòch lan, kote w wè klòch lan, ou prale, w ap peze ti bouton notifikasyon, ou prale nan tout, lè w rive sou tout, ou klike sou li. Sa k fè sa, m pral eksplike w pou ki rezon pou w klike sou tout lan. Lè w klike sou tout, kèlkeswa show, kèlkeswa enfòmasyon ki sòti an sou YouTube, notifikasyon ap monte sou telefòn ou. Apre sa nou back, nou tounen, n ale sou Instagram, ou tape Star 9 Magazine sou Instagram, epi tou follow mwen pou nou kòmanse frape toujou. Epi tou w ap back, ou prale sou Facebook. Facebook lan se Star 9 tou senpleman. Epi tou ou like paj lan, toujou kòmante, epi tou pataje yo, pataje tout kote. Apre sa nou prale sou TikTok, w ap tape 9 Star Magazine, epi se la l bon. Epi nou konnen nimewo an, WhatsApp lan pou tout sa nou gen bezwen nèt. Depi nou bezwen antre an kontak ansanm avèk Star 9 Magazine, nou gen lòt kote yo nou ka ekri m, men sa, nimewo sa ou ka WhatsApp mwen tou se 39 09 52 02. Pa janm bliye mete plis 509 devan l, paske e konsa l ap toujou pi bon. Epi pou nou kontinye, fò n pa bliye ke Darline Desca, m te di nou, lè n ap fèk kòmanse show a, m te di nou se timoun BPC li ye. Nan jenerasyon e timoun, tankou lè w pran tout nèg Barikad yo, bagay sa a, ti medam yo te renmen. Epòk sa, epòk Darline Desca te anba a. Fò m di w byen, li pa t renmen ansanm avèk ankenn nèg nan BC, men prèske tout ti zanmi l yo te gen mennaj nan Barikad yo. Ou konprann, si w ap pran Kadalia, Kadalia e te bon ti zanmi l, yo te lekòl ansanm, yo te toujou ap etidye kraze bèt. Kadalia e te mennaj Katafal, ou konprann, ki tiye tèt li apre Katafal fin mouri, bagay sa yo, e te menm baz lan. Men pa kont, Darline Desca pa t janm renmen a youn nan atis yo, li potko renmen ansanm avèk youn nan atis yo alò, ou konprann? Egal e konsa bagay la ye, fò m di w, e timoun pa petite chose, sa vle di timoun ki te gentan gen mizik lan nan li, ki te gentan branche, paske depi lè l te tou piti l ap grandi, li te toujou wè mouvman yo ap fèt devan l, li te toujou wè mouvman atis ap regle. Ok, egal se te yon plezi pou mwen menm, pou mwen menm OLG, Star 9 Magazine, pou m te vin pote emisyon sa ba nou. Nou konnen ke se emisyon m sa, kèlkeswa sa li ye, depi l se enfòmasyon, fò m pote l pou nou. Il plaît toujours à Dieu de faire du bien pour ses fils. Et je suis l'un d'eux. Kiss, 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 si m fè l konsa wi. Ou p ap janm lòt jan. Big up, big up to all my beautiful and my beautiful ladies. You know I love beauties very much. Yes, I do. Kiss, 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 kiss.